Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se Enfo Refleksyon TV ki antre lakay ou. Nouvèl yo an detay pou 7 fevriye a ki sot pase a la, bagay yo te mangonmen, se te yon veritab konplo pou yo te ranvèse chèf leta ki se Jovenel Moïse, men konplo sa pat pase, nou pral vini avèk tout esplikasyon yo pou ou menm, se yon kesyon de jij ki te lan konplo avèk enspektris jeneral lapolis, bagay yo mangonmen, mangonmen, mangonmen. Nou pral vini avèk tout detay sa yo pou ou menm, avèk premye minis Jouthe ki t ap pale sou dosye a. Nou pral fè w tande tou pale e konvèsasyon ki te genyen antre enspektris jeneral la avèk kòmandan palè nasyonal la. Bagay yo mangonmen. Sèlman n ap di ou pa bliye abòne e pataje sa pou nou silvouplè. A chak fwa w fè sa, ou ankouraje nou pou nou ka ale ke vè lavan. A chak fwa w fè sa, ou fè kè nou kontan. Ban nou ti abòne a e pataje videyo a. Konsa n ap vanse pou pi douvan. Ebyen, dirèkteman nou pral antre nan nouvèl yo la a. Mwen oblije devan laprès pou m ap bay eksplikasyon sou yon operasyon ke m ta ka rele katastwòf ki pase nan yon kote nan Taba yo rele abitasyon Peti Bwa, kote lapolis mennen operasyon, li arete 23 moun. Yo sezi tou lajan, sa vle di lajan ameriken avèk goud. Yo sezi tou yon lo zam ak minisyon. Pami moun yo arete yo, pami 23 moun yo, malerezman, mwen di malerezman, genyen yon jij kasasyon ladan l, avèk yon enspektris jeneral lapolis nasyonal. Nou deplore sa. M ap soulinye ke lapolis pa t pou kont li nan operasyon sa, li te akonpanye pa 2 komisè di gouvèneman epi yon jij de pè. M ap pwofite tou pou enfòme n ke moun sa yo, yo te kontakte responsab sekirite Palè Nasyonal, 2 wo grade nan Palè Nasyonal, ki yo menm te gen pou misyon pou arete prezidan an, pou mennen l nan abitasyon Peti Bwa, epi tou pou yo te fasilite enstalasyon yon nouvo prezidan pwovizwa ki ta pral genyen pou fè tranzisyon. Sèvis ransèyman peyi a dejwe yè swa yon gwo tantativ koudeta, yon gwo konplo kont la sûreté intérieure de l'État. Yon gwoup moun ki tante enfiltre sèvis sekirite Palè Nasyonal lan pou yo enstale yon jij nan kou kasasyon ki te twouve l nan menm espas sa ak konplotè yo. Nan moun sa yo genyen yon enspektris jeneral pnh la, dcpj ak pakè Pòtopwens e Kwadèboukè mete tèt yo ansanm pou pwoteje Leta. Nou te di l klèman ke tout moun ki ap sipòte, k ap finanse zak brigandaj, zak tèworis pou destabilize peyi a, n ap rive sou yo. Jodi a se yon viktwa pou eta de dwa, pou demokrasi. Ankèt kriminèl la ap kontinye. Lajistis ak lapolis ap kontinye depiste tout konplotè ki kont demokrasi. M ap mande pakè ak lapolis pou yo rete vijilan pou pwoteje popilasyon ak peyi. Moun sa yo ki se pwent aysbèg siyen yon pwotokòl dantant ki gen 16 paj, ki gen siyati jij sa ak lòt moun yo ki aktyèlman ap reponn kesyon lajistis. M ap raple tout moun ke lajistis pa ka nan fè politik. Fòk li rete net. Se yon wont pou jij twouve yo ap fè konplo pou fè koudeta pou destabilize Leta. Lapolis mete men sou tout zam ak lajan ki te nan men yo. Menm diskou jij la ke nou jwenn lakay li te prepare, enprime pou l te pwononse aprè yo te fin pran daso Palè Nasyonal. E selon dènyè enfòmasyon ke yon zanmi rele m li ban mwen, yo te genyen blan avèk yo. Tande non. Yo gen blan dèyè yo. Alò m pa renmen di blan men pito m di etranje. M gon blan k rele m, mwen menm wi premye minis. Mesye a rele m li di m li se yon prens. E li gon lo lajan ke l bezwen pote nan peyi Dayiti. Epi m jis verifye fich teknik misye epi m voye l ba li. Yèswa, misye pale kreyòl pi byen ke mwen. Bon, manman misye ki t avè l di m ke l se moun Lagonav. Alò, se pou eksplike n ke plen bagay k ap pase, e jan jounalis la sot di a, paske jounalis pa oblije rakonte w sous li. Sa vle di jounalis pa ka bay manti lè l di w tout moun gen blan yo dèyè yo a. Se vre. Li konnen de kisa l ap pale. Men tou, fòk nou bat pou n pa pran nan blan mannan. Paske lè nou pran nan zip, se nou sèl k ap rete ladan l. E m ap lanse yon apèl o kalm, o dyalòg. Mwen menm, mwen pa yon moun ki vyolan, mwen pa renmen wè vyolans. Vyolans p ap mennen okenn kote. E gon atis ki fè yon mizik, Vyolans pa fè sans. Mwen pa janm wè vyolans mennen okenn kote. Ale nan eleksyon, koutize pèp la, anime l, fè l vin nan eleksyon, fè tout patisipe nan eleksyon pou nou genyen pouvwa. Menm si yo di tout pouvoir vient de Dieu, men si n chwazi demokrasi, an nou kite demokrasi a mache. Mwen si m t ap chwazi, petèt se pa sa m t ap chwazi. Men m nan yon peyi ki an vwa de devlopman, m ta ka di k ap travay tou pou enstale demokrasi. Gen anpil demokrasi nan mond lan, men nou menm nou bezwen demokrasi ki kole avèk kilti nou, avèk abitid nou, avèk mœurs nou. Jan nou sot tande la se konsa, men moun yo, men zam yo, prè de 23 moun pami lèkèl enspektris jeneral la. Nou pral fè w tande konvèsasyon ki te genyen antre enspektris jeneral la avèk kòmandan palè nasyonal la. Rete branche pou n tande konvèsasyon yo. Gen zen. Bonjour, c'est Dimitri. Oui, mon commandant, je suis en attention. Hein. C'est Dimitri. Oui, c'est bien moi. Gauthier. C'est Gauthier. Oui, mon commandant. Ok. Wi, alèz. Écoute, e m resevwa lòd de département d'État. Ok. Léo. Oui, non, je suis là, je vous écoute religieusement. Pou n te planifye certaines choses. Clair, non, ils m'ont contacté aussi, donc. Hein? Ils m'ont contacté aussi, donc c'est pourquoi j'attendais votre appel. Oui, dites-moi, mon commandant. Mais oui, mais oui, mais oui. Donc, e civil est là. Non, civil est à son bureau. Je ne sais pas. Je suis à mon bureau, mais je ne sais pas s'il est déjà arrivé, lui. Paske konnen ke lakou pa m nan diferan de lakou pa l lan. Donk, mwen menm, mwen nan biwo pa m, men m pa ko konn si l rive li menm. Écoute, écoute. E yo di m konsa ke depi vandredi, samdi, tu comprends? Tout mesye ap pran kondisyon. Ok. Ok? Y ap anndan. Tripotay lakay. Tout ap sou plas. Men ni prezans ou, ni prezans sivil ap la tou pou kontwole tout bagay. Ok. Ok? Lè fini, anndan tout vizit. Alo, alo? Wi, wi. Wi, la Pa de vizit. Ok, pa de vizit. Ok, men, yon segonn, men pa de vizit depi le 5, ki vle di depi demen? Non, pa de vizit la, se depi le, bon, non, tout vle di le 5, le 6, men pou wikenn nan. Ok. Jodi an jedi. Ok? Ok. Depi vandredi konsa, vandredi swa, pa de vizit. Nou pa tolere ankenn moun ki pa gen anyen pou yo fè sou lakou a. Ok. Pa de vizit. Ok? Trè byen. Answit, sof, e kanmenm fò m ta konnen si nou gen vizit sa yo k ap fèt, m mande yo ki bi vizit la, kisa, sof vizit, e de tout lè fason, se mwen ki pou otorize l, l ap di mwen, ou konprann? Ok. N ap kenbe kontak. Sof vizit anbasad amerikèn. Ok. Anbasad Kanada, anbasad de Frans. Ok? Ok. Menm Core Group, nou p ap aksepte l. Ok, menm le Core Group. Menm Core Group, menm l'ONU, nou p ap aksepte yo. Ok, èske otorize m, mon kòmandan, èske otorize m pou m kopye rapidman sa w ap di yo, paske konnen ke m ka bliye antretan. Donk, a di ke ban m kopye rapidman. Ok, ok, wi, wi, j'écoute. Donk, mentnan, sèlman lanbasad amerikèn, sèlman lanbasad du Canada, de France. Ok. E fò m konnen, e fò m konnen. Ok, ce serait vous informer. Ok. Wi. Alo. Bon, kòmandan, mil ekskiz, te gen moun bò kote m, mwen pa t ka pale, kòmandan. Bon, se vre, m te sispèk sa, wi. Wi. Ekout, e, mwen te bezwen w. Ok. E, tande sa m di w, èske w konnen gen yon sèten Edouard Ambroise? Ki bò, mon kòmandan? Edouard Ambroise, yo di m se zanmi Laguenne li ye. Ok? Edouard Ambroise, ok. Li se zanmi, li se zanmi kòmandan sivil. Yo di m konsa ke li ka menm ta gen yon kat daksè palè nan men l deja. Ok. E yo di m konsa ke se li menm, w ap tande m? Ok. Se li menm ki pral fè lyen ant mwen menm avè w. Edouard Ambroise, se li ki pral fè lyen ant ou menm avè m. Ou menm avè w, w ap ban nou pi kòb avèk 2 USGPN. Paske kounye a m bezwen w ban m efektif tout moun ki an kondisyon yo pou yo asire nouriti yo epi avèk frè. Nouriti e frè. Pou tout moun ki an kondisyon. Edouard Ambroise. Men yn segonn mon kòmandan, bat la fè kounye a, sa di ke m p ap pale avè w ankò, se ak Edouard Ambroise m pral pale kounye a? Non, w ap pale avè m, men se li menm k ap fè lyen ant mwen avè w. Si gon bagay pou fè, eskize, si gon bagay pou fè, l ap vin pote manje, ou konprann? Ok. Epi l ap pote bagay pou pote yo, m ap ba l yon pikòp pou l fè sa. Epi aprè mwen di w samdi swa, samdi aprè midi. Ahan, demen aprè midi. Ahan. W ap gen pou voye 20 a, ant 20 e 30 USGPN nan Peti Bwa. Ok, ant 20 e 30 USGPN nan Peti Bwa, m ap ekri nòt m ap pran la kòmandan. E 20 a 30 USGPN nan Peti Bwa, samdi swa. Mwen pa gen lè. Wi. Samdi, samdi, bon. Samdi swa, samdi aprè midi, paske ba yo te ap kòmanse dimanch, ou konprann? Ok. Wi, m ap vini. Di m ap vini. Ou konprann? Donk, e se mesye sa, Edouard Ambroise la, ki pral asire tout bagay, k ap pote nouriti bay moun ki nan Peti Bwa yo tou, lè bay moun Bwa Wou, epi ki konnen efektif la, sitou pou m konnen, pou m asire frè. Ok. Trè byen. Ok? Trè byen. Ok. Trè byen. Men. Ok, men jiska prezan, ou poko ban m lis lan non, mon kòmandan? Nou poko ba w lis lan. Lis la ap fèt toujou, konprann? Ok. Ok, nou poko jwenn lis la. Ok? Trè byen. 20 a 30 USGPN nan Peti Bwa, m konnen ki efektif pou achte manje e frè. Nou nonb de moun ki an kondisyon. Men yon segonn, men manje e frè a, se sèlman pou 20 a 30 moun nan oubyen pou tout USGPN ki. Non, pou tout USGPN, ikonpri 20 a 30 k ap bò kote m yo. Enben ok, trè byen. Ok, ban efektif la, bagay yo pou m konnen. Ok? Trè byen, trè byen, mon kòmandan. Ok. Ok. Ok, ok. Vin chèche. Trè byen. USGPN, paske m loje nan Petit Bois. Ok, ok, trè byen. Donk, a di ke, bon, kòmandan, tu sais que je vais, m vle konn tout operasyon bagay la. A di ke toi, tu seras à Petit Bois. Donk, tout deplasman, ok, ap asire l mwen menm. Wi, ap voye deplasman pou mwen. Ok. Paske lè sa a, èske m ap gen tan, m ka vini pandan se tan bezwen vin fè yon, alafen vin fè yon gade, e kote enstalasyon ap fèt. Trè byen. Nan palè a. Trè byen. Ok? Trè byen. Ekout, mwen. Ebyen mes chers amis se konsa bagay yo tap manniganse la pou te voye jete Jovenel Moïse men janm te di nou an selon pawòl Jovenel Moïse li di li la tankou ke makak li tankou yon zo pwason ki kwoke nan gòj yo tèt chaje kenbe la pa lage a la pwochèn pou yon lòt videyo ankò.